Bienvenue à bord. Jodi a se yon jounen vrèman espesyal pou mwen, paske an 1998, m te kite Pòtoprens, Ayiti pou m vin viv isi, e an 2018, m te pran desizyon pou m aprann pilote avyon. Jodi a se premye fwa m ap gen chans pou m pilote yon vòl k ap soti de Miami, k ap ateri dirèk rive Pòtoprens, kote m soti. M konnen sitiyasyon peyi a gen dwa pa kite nou selebre avè m jodi a, men m swete ke sa pa p anpeche nou fete avè m jodi a. Non m se Tara Ernest, m se premye ofisye vòl lan isi a. M ap fè vòl lan pou nou. Ann rantre lakay nou. Fè kè m kontan. E mwen menm vrèman, vrèman fyè ke m te jwenn opòtinite pou m pilote vòl sa a. M gen 14 an depi m kòmanse pilote, epi jodi a se premye fwa ke m te ka pilote yon vòl dirèk de Miami rive a Pòtoprens. M te kite Ayiti an 1998. So, sa fè lontan, m vrèman kontan d'être chez moi. So proud of you. Bravo! Bravo! Bravo!